All right, family. Bonswa, bonswa, bonswa tout moun. Byenveni, byenveni, byenveni sou chanèl YouTube mwen an. Mwen se Ineline Séjour. M ap di mèsi ansanm avèk ou menm ki pral abòne kounye a. Mèsi ansanm avèk chak grenn abòne m yo, chak grenn sipòtè m yo, chak grenn moun ki toujou la pou mwen, ki toujou sipòte m, ki toujou gade videyo, ki toujou pataje tout kote. Mèsi, mèsi, mèsi. Si gon mo ki plis ke mèsi, se li ke m vle di nou nan moman. Jodi an mwen vini avèk yon videyo kote mwen vrèman, vrèman, vrèman enjoy videyo sa timoun. Videyo sa, se yon videyo ke m vrèman fyè de li, paske m vrèman renmen l. M ka di premye videyo ke m renmen konsa. M renmen tout videyo m yo, but se premye videyo ke m vrèman renmen konsa. Nou ka wè mwen fè yon transfòmasyon de foto sa ke w ap gade nan ekran an, ke m pran menm kwochè sa ke m itilize l, mwen fè yon lòt kwafi ansanm avèk li. Kote m retire l nan cheve m, mwen lave kwochè a, m mete l sèch, mwen ouvri li, epi pou m fè kwafi an. Jan n ap gade a la, n ap wè ke m pran yon bandwo, m ap koud li nan yon filè ke mwen pral fè yon perik ansanm avèk li. Yon perik kote ou ka fè plizyè diferan stil ansanm avèk yo, ou ka ranje plizyè bò. Nou pral gade videyo a ansanm avèk mwen, ke nou pral vrèman enjoy. And then li pa pran tan pou l prepare, se yon lòt bagay. Nou konnen m toujou di nan videyo mwen deja, mwen pa janm jete cheve, mwen toujou eseye fè de bagay ansanm avèk cheve, yon cheve m konn eseye fè plizyè diferan kwafi ansanm avèk li. Pa egzanp, si n ap gade videyo sa a kote m te koupe grèf mwen, mwen te koupe m mete sou fòm koup la, epi menm grèf sa a m te mete, mwen te fè videyo sa a ansanm avèk li, m te retire, m te mete sou fòm koup la. But, ansanm avèk kwochè sa a, n ap jwenn de lòt diferan videyo. Sa se yonn, gen yon lòt ankò k ap vini ki ap diferan toujou. So, m ap kite nou enjoy videyo a, enjoy pwosès yo, and then, mwen gen lòt ti videyo mwen te mete deja nan pati short yo, avèk kwafi sa a ke m te fè, ke m te fè plizyè diferan kwafi ladan li, m te vrèman enjoy li. Kòm dabitid, mwen toujou penyen pou yon semèn, but perik sa a, mwen te itilize li pou plis ke yon semèn, guys. Te m kite nou enjoy. Whew! Te m kite nou enjoy! Te m kite nou enjoy paske m gentan gen yon nivo excited ki moute m la. Nivo eksitasyon mwen gentan moute m la. Timoun, te m kite nou enjoy videyo. Spesyal nou yo toujou menm jan, guys. Spesyal nou yo pa chanje. Yonn nan bagay m vle pou nou aprann de po nou. Yes, makeup bon. Menm jan m ap wè m gon videyo m mete ke m di ke makeup li vrèman bon, lè w fè makeup, li bon tou lè w itilize filtè. But li pi bon toujou lè w gen yon bon po, yon po ki natirèl, yon po ki an sante. So, sa w ap tann pou kenbe po an sante, pou kenbe po natirèl, pou kenbe po djanm. So, ale sou website nou an kounye a, kote espesyal nou yo toujou menm jan. Lè w achte 3 savon kawòt, li vini w 25 dola plis free shipping. Lè w achte 2 savon sitwon, li vini w 15 dola dola plis free shipping. Lè w achte yon cleanser ansanm avèk yon savon, li vin 25 dola plis free shipping. But pou benefisye de discount sa, de cleanser ansanm avèk savon an, w ap bezwen itilize kòd nou an ki se Best Skin. So please, ale pran pwodui yo pou n kenbe po nou an sante, pou n kenbe po nou bèl, pou n kenbe po nou clean. Ok? So yes, like mwen toujou di l, w ap fè makeup oubyen w ap itilize filtè jis paske w renmen l, men e pa paske po w pa bèl pou montre l. Ok guys? So, m panse jiska prezan n ap enjoy videyo a. E m ap mande a chak grenn moun ki pral gade videyo sa, please, pataje li ansanm avèk yon fanmi, yon zanmi, yon sè, yon kouzin, yon manman, yon matant, yon vwazin. Chak grenn moun ou gen nan antouraj ou konnen ki ka bezwen sa. Lè nou retire cheve nou, ke nou ka fè diferan lòt stil ansanm avèk li. So pou moun ki Ayiti m yo cheri, m tèlman gen bèl pwojè pou nou medam. Franchman. So sa se yon lòt rezon ki plis ke si ou potko abòne ansanm avèk chanèl YouTube mwen an, pou fè sa kounya la pandan m ap pale a. Ou poko fè l toujou? Yes! And then klike sou ti klòch notifikasyon an pou kapab toujou resevwa notifikasyon chak kou nou mete yon videyo sou chanèl lan, chak kou nou mete yon pòs, kèlkeswa jan de aktivite nou gen sou chanèl lan, pou ka resevwa yon notifikasyon. Ok guys? So enjoy videyo a. Enjoy. Ou pa bezwen anpil pou kenbe cheve oubyen pou kenbe tèt ou bèl. Ou pa bezwen anpil pou fè de kwafi ke ou ap etone ansanm avèk mwen, nou pral aprann anpil bagay. M di espesyalman pou medam ki Ayiti yo. Sa k fè m di espesyalman pou medam ki Ayiti yo, gen stil de kwafi oubyen stil de alonj oubyen stil de kwochè ou ta bezwen pou itilize yo, but ou gen dwa pa ka jwenn yo pou achte. But m pral montre nou kòman nou ka prepare l ansanm avèk alonj nou jwenn ki pi fasil bò lakay nou an pou n fè l. Woo! Guys, m kontan. Ou enjoy videyo a? Si w enjoy videyo a, kite yon kòmantè, yon like, and then pataje l. Tout gwoup, tout kote. Tout kote ke ou konnen ou kapab pataje l. M kwè nou chak gen yon zanmi, nou chak gen yon moun ke nou ta gen yon bagay nou wè, nou ta renmen pataje ansanm avèk li. So, please, m ap envite nou pou n vin enjoy ansanm avèk mwen chak dimanch. Chak dimanch, vin enjoy ansanm avèk nou sou YouTube de 8 è a 9 è, ki se inèdtan griyen dan, inèdtan anti-strès, inèdtan voye tout strès semèn nan ale, kòmanse semèn k ap antre nan lendi an ansanm avèk yon lòt souri, avèk yon lòt vizaj plis pozitif, ok? Voye strès la ale, ranpli w ansanm avèk jwa, timoun, ok? Pa gen lòt bagay ankò ki genyen nan live nou yo chak dimanch. Aprè w fin di ou te gade videyo a, men ki kote pozitif, men ki kote negatif, ou ki kritik ou pote. And then, kòmanse anvayi blag, ok? Kòmanse mete chalè nan seksyon kòmantè a. Nou bezwen ri, nou bezwen relax, nou bezwen moman sa yo, guys, ok? m swete nou enjoy videyo a, m swete nou enjoy kantite stil nou kapab fè ansanm avèk li. Look at this, huh? Gade premye stil lan, guys. Ou pa ta renmen fè sa? E l pa mande anpil non, timoun. W ap sezi wè sa. Ou menm ki gen kwochè, lè w retire l, ou jis retire l voye l nan kwen. W ap sezi wè kantite lòt stil ou te ka fè ansanm avèk li. Kantite lòt kwafi ou te ka fè ansanm avèk li, guys. Ok? Pwofite itilize de teknik sa yo pou nou avanse. Ok, guys, mwen renmen nou anpil. So, jan n ap gade nan videyo a, ou ka fè plizyè stil ansanm avèk li. Ou ka ranje cheve a sèlman devan tèt ou. Ou ka ranje l sou toule de bò yo si w vle. Ou ka mete bone, ou ka fè tout jan de stil sa yo ke w ap gade an la. So, al enjoy videyo a, enjoy stil yo, and then fè l lakay ou. Eseye fè li, voye foto oubyen yon videyo ke m ap poste l pou nou, paske m ap twò kontan pou m wè nou ap ankouraje m pou m avanse. So guys, mwen renmen nou anpil, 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 anpil. So, pase yon bon semèn oubyen yon bon weekend. Sa pral depann de ki lè oubyen ki jou ou tonbe sou videyo sa, oubyen yon moun pataje l ansanm avèk ou. So, m swete nou enjoy, and then, like I always say, la m toujou di nou, pa janm sispann priye, paske pa gen anyen ki enposib ansanm avèk lapriyè, guys. Mwen renmen nou anpil. Bye. Mwah!